Bon, mesye dam, kòman nou ye? E paske fò m salye nou tout moun ki pral gade videyo sa. Pandan m ap pase sou Facebook la, mwen wè Sandro, Sandro Martelly, ki di konsa, kiyès ki Minel la? Sandro, ou pa ka konn kiyès ki Minel la. Jounen jodi a la ou p ap ka konn okenn, okenn Ayisyen. Okenn Ayisyen k ap viv sou planèt la ou p ap ka konnen yo. Esepte sa k nan antouraj nou sèlman. Men, mwen te kwè ou menm, ou menm ou plis pa anyen ke Minel. Daprè mwen menm, tout pitit manman w a papa w se yon bann fatra. Se yon bann rès moun. Se yon bann fatra nou ye, nou pa anyen. Paske w se yon pitit vòlè. Manman w se yon vòlè. Papa w se yon vòlè. Olivier gran frè w se yon vòlè. Ou wè m pa di ou menm, paske m pa konn, m pa konnen, m pa konnen w te nan vòlè Ayiti. Konprann? Men manman w se yon vòlè, papa w se yon vòlè, papa w se chèf tout baz gang ki gen Ayiti. Olivier se yon vòlè ki vòlè yon pakèt lajan mwen menm avèk Minel, avèk tout lòt Ayisyen. Jounen jodi a la pou moun tankou w ka kanpe w ap mande kiyès moun ki Minel. Alò moun tankou nou, jan de fatra tankou nou, pou nou gen dwa jwenn mwayen pou n ap mande kiyès ki moun nan sosyete sa. Bon kòm Ayiti, jan m wè a l genlè p ap chanje, men e manti fò l chanje kanmenm. Gon jou nou p ap ka gen bouch pou n pale nan figi moun. Paske ou se yon pitit vòlè ou ye, ou se yon ras ki sot nan vòlè, ou soti nan yon ras ki vòlè sèlman, ki viv de vòlè sèlman, ki fè tout byen yo nan vòlè sèlman. Moun tankou w pa ka ap mande kiyès ki moun. Paske nou pa gen, nou pa moun nou menm. Nou pa moun. Daprè mwen menm nou se yon bann ravèt. Nou se mouch. Ou konprann? Nou se mouch, nou se ravèt. Nou pa moun. Epi jounen jodi a pou ap mande kiyès ki Minel la. Men! E tonnè kraze m. Bon m pa wè sa m te ka di. M pa wè sa m ka di non paske si la fami Martelly gen dwa kanpe pou ap mande kiyès ki moun jounen jodi a ki fè tout sa yo gen nan vòlè, nan kraze, nan piye yon peyi, nan mete gang nan peyi a. Bon mond lan fini wi. E la fen di mond. Wi e la fen di mond. E m swete tout moun pataje videyo sa mwen silvouplè fèl jwenn Minel. Fèl e pa fèl e pa Minel non fèl jwenn Sandro Martelly pou mwen ki mande kiyès ki Minel la. E tonnè kraze m nou gon lè nap rive nou pap ka al Ayiti. Wi sa e klè nou pap ka al Ayiti. Paske peyi a pa ka ret konsa. Nou gon lè nap rive nou pap ka met pye pwent pye nou Ayiti. Paske fòk peyi a chanje. Gon seri de moun ki pap ka vin ladann lè l fin chanje. Jounen jodi a manman w a papa w mete konbyen milyon moun nan kouri yo pa ka ret nan peyi a. Epi kounye a la pou w kanpe pou w ap jwenn mwayen pou w ap mande moun. Menm Minel sa w ap mande kiyès li ye a, se menm se manman w a papa w, Olivier gran frè w. ki mete Minel nan mawon wi. Se nou k met tout Ayisyen nan mawon. Tout moun te ka viv la. Mwen menm k ap pale avè w la. Ayiti m ap di w sa m te konn fè pou m viv. M pa t konn vòlè, m pa t nan gang anba. Nan sòlda nou kreye, manman w a papa w kreye yo, m pa t ladan l. Men mwen menm, mwen t ap viv Aken. M t ap viv Lozandye, nan yon lokalite ki rele Lozandye. Poze papa w kesyon avèk tout Olivier, mande yo ou yon moun ki fè yon videyo ki pale de Lozandye. Y ap esplike w de Lozandye a byen. Lozandye a e kote papa w te gen pis yo te konn ap pran kokayin nan. Sa Mario Andresol te kraze a. Ou konprann? Se la m te konn ap koupe bwa chabon e la m te konn ap redi di pou m travay. Tande? Sa vle di la, la fami pa w, fanmi w se yon moun m konnen yo trè byen. Ou konprann? Se Lozandye sa m t ap viv. Ou konprann? Kote nou te gen pis, kote papa w te gen pis, te konn voye nèg palè al pran kokayin anba, touye moun anba. Nan al pran kokayin anba, e la m te rete. Pis ou wè Mario Andresol te kraze pou papa w anba, ki te fè anba a, e la m te rete, tande. Se la m t ap viv. Sa vle di la m konn fanmi w byen sou wout kòd de fè a. Bann rès moun, bann fatra. Nou kraze yon peyi kounye a jounen jodi a la si yon moun ap pale de peyi a, pou n ap mande kiyès ki moun nan. Bann chyen. Mwen menm, mwen m rete kwè, e pa si Ayisyen pa moun wi, paske m rete kwè kote nou ye, Ayisyen pa ta sipoze kanpe menm kote avè nou. Nou pa ta sipoze, pitit vòlè pa ta sipoze janm alèz nan mond lan. Jan pitit Babekyou ap sere, pitit Krisla ap sere. Pitit Lanmò 100 jou ap sere, pitit tout chèf gang yo ap sere, nou ta sipoze nan sere tou. Pase papa w se pi gwo chèf gang ki genyen nan Ayiti a. Ameriken di l, menm ke pitit ameriken li ye pou ameriken l ap travay. Ameriken di l, ameriken avwe wi se pitit, se papa w ki chèf tout baz gang ki gen Ayiti. Epi jounen jodi a pou ap mande kiyès ki moun. Bon se ou k mete nou nan kache wap mande kiyès ki moun. Nou pap janm ka moun non. Manman w a papa w Mateli vòlè tout kòb peyi a, tout kòb nou nèt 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 pou bay gang, pou mete baz gang nan peyi a. Nou pap janm ka moun kòman nou tap ka fè moun. Bann fatra, bann mouch, bann ravèt. Pataje video sa fèl jwenn ti vòlè sa mwen pitit Mateli sa mwen, rès moun sa yo. Ki konstwi tout gang sa yo ki anba Ayiti a kap mande kiyès moun minè li a. Nap jwenn li sou menm sou Facebook mwen ki se Djedrilax, nap jwenn li sou TikTok ki se Djedrilax. Pataje l fè l wè l pou mwen. Epi ankò FBI kap pase pèp ayisyen nan kaka, sispann pase pèp ayisyen nan kaka. Ki di konsa nou mete 50 milyon dola sou tèt Babekyou, nou mete sou tèt Vitelòm. E Ameriken, Kanada, Lafrans, Kanada, Lafrans, Etazini, chak jou m pa janm dòmi pou m ap gade pase nou. Sispann pase pèp ayisyen nan kaka, e paske pèp ayisyen an pa moun. Menm anbasad nou pa ta dwe gen an Ayiti. Paske m toujou, m pa janm dòmi nan nwit lè m sot travay pou m ap li tout sa k ap pase nan mond lan. Sitou an Irak, an Afrik, an Afganistan, m ap gade sa k ap pase tout kote yo. Sispann pase moun nan kaka. Nou pa pi bon pase sa. Pou n ap pase pèp ayisyen nan kaka, tande. Paske e paske ayisyen pè pale, moun k ap viv isit Etazini yo pè pale. M pa ka pè pale paske nou fè m mal ase. E nou k mete m nan mawon tou. Kontribiye avèk Mateli nou mete m nan mawon pou m vin la. M pa ka pè pale. Si Desalin te pè pale, li te pè goumen avèk nou, Ayisyen pa t ap lib kounye a. Menm ke nou pran chenn nan nan pye yo, nou Desalin retire l nan pye yo, nou mete l nan sèvo yo kounye a nou menm. Sispann pase moun nan kaka. Si nou te vle, nou ta pral pran yo e nou kreye yo, e pitit nou yo ye. E pa yo k pwoblèm peyi a, se nou k fout pwoblèm Ayiti. Se Etazini, Lafrans, Kanada ki pwoblèm Ayiti. Sispann pase moun nan kaka. Epi nou mèt tap FBI anba videyo sa mwen tou. Fè l pou yo jwenn ni. Pou FBI jwenn ni. Pou Etazini jwenn ni. Pou anbasad Etazini jwenn ni. Kanada, Lafrans. Pou tout anbasad sa yo jwenn ni. Pou Sandro jwenn ni mwen tou. N ap jwenn ni sou Facebook mwen se Djedrilax. TikTok mwen se Djedrilax. Pataje l pou mwen pou tout jwenn ni. Pase si gen moun ki pè moun sa yo, si tout moun pè moun sa yo Ayiti pap janm sot kote li ye a.